vivante, lumière du monde, c'est Jésus lui-même, sans elle, tout n'est que ténèbres. Nou trè kontan pou nou kapab pataje breakfast espirityèl sa a ansanm avèk ou. Nou salye w nenpòt kote ou ye, nenpòt fason w ap tande nou. Nou salye w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Maten an, nou ap pale pou ou nan Pwovèb chapitre 22, vèsè premye jisko vèsè 4. La réputation est préférable à de grandes richesses, et la grâce vaut mieux que l'argent et que l'or. Le riche et le pauvre se rencontrent. C'est l'Éternel qui les a faits l'un et l'autre. L'homme prudent voit le mal et se cache, mais les simples avancent et sont punis. Le fruit de l'humilité, de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Le fruit de l'humilité, c'est la crainte, et la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Voilà, bien-aimés dans le Seigneur, maten an, nou vle pale du fruit de l'humilité. Anpil fwa, nou ap kouri dèyè des choses, pansan ke se bagay sa yo ki kapab valorize nou. Nou travay di, nou fè des efforts. Nou panse se yo ki kapab pli fondamantal nan lavi nou. Anpil fwa nou ere, anpil fwa nou twonpe nou. Paske nou pa vrèman disène, nou pa vrèman gen sajès ase pou nou disène quelle est la vraie richesse. E pou ki rezon nou dwe travay? Semans n ap fè yo, travay n ap fè yo, efò n ap fè yo, ki tip de rekonpans n ap chèche? Donk, bien-aimés dans le Seigneur, maten an nou pral gade twa fruits de l'humilité et la crainte de l'Éternel. La crainte de l'Éternel, c'est le commencement de la sagesse. Donk, gen de choz n ap travay pou yo, se de choz ki ensiyifiyan, choz de peu de valeur, ki vini o second rang. Donk, gen de bagay n ap chèche, se yo menm ki te kapab pwokire nou vrè richès, vrè bonè, vrè vi a. Liv des Proverbes ba nou ce matin twa fruits de l'humilité. L'humilité ki se santiman de petitesse, santiman de modestie. L'humilité ki se santiman ke nou posede, ki rann ke nou pa ògeye, ki nou pa egzale tèt nou, nou pa monte tèt nou. Lè yon moun humble, sa pa vle di moun nan se yon moun ki iletre pou sa. Maten an, nou pral jwenn ansèyman sa a. E l'humilité gen twa gran fwi. Premyèman, parole de Dieu di nou ce matin, la réputation est préférable à de grandes richesses. Et la grâce vaut mieux que l'argent et l'or. E li pral di, le fruit de l'humilité et de la crainte de l'Éternel, c'est la richesse, la gloire et la vie. Si le fruit de l'humilité, c'est la gloire et la vie, c'est la richesse. E di la réputation est préférable à de grandes richesses, de ki richès li vle pale? Maintenant, la richesse, selon Dieu, la richesse li vle pale, se notre réputation. Réputation ki tradui pa valè ke nou genyen, karaktè nou, pèsonalite nou, e valè entrensèk nou. Lè yon moun gen bòn repitasyon, se moun ki gen bon temwanyaj, moun yo rekonèt kòm moun debyen, moun yo rekonèt kòm moun serye, moun yo rekonèt kòm moun ki onèt, ki entèg. La bonne réputation, se lentegrite, lonètete ke nou genyen, moun, homme de caractère, moun ki p ap fè lajan mal. Donk, gen anpil moun ki gen anpil lajan, men se moun ki fè lajan mal. Moun sa pa rich. Moun ki rich, se moun ki gen bòn repitasyon, moun ki entèg, moun ki onèt, moun ki dwat, moun ki gen bon karaktè, pèsonalite. Gen sa yo siperyè a la richès materyèl, moun ki gen diyite. Lè nou posede limilite, lè nou posede lakrent, nou gen lakrent de Letènèl, nou siperyè yon nonm ki rich, ki gen lajan, paske nou li ba nou bòn repitasyon, se la richès. Limilite posede la richès, ki se ki est une bonne réputation. Dezyèmman, li di se la glwa. La glwa, la glwa pa rapò o choz dezonèt. Lè moun onore w, lè moun leve w, lè moun pale byen de ou, lè moun bay bon temwanyaj de ou, lè moun respekte w. Li pa fòseman pou moun renmen w, men lè moun respekte w, yo respekte w pou karaktè w, yo respekte w pou pèsonalite w, yo respekte w paske w se yon moun de byen, yo respekte w paske w se yon òm de dwati, yo respekte w paske w se yon nonm entèg. Vwala, byeneme, yo rekonèt ou pou yon òm entèg, se la bòn repitasyon, c'est une richesse. E dezyèmman, se lavi. Bondye pwomèt nou lavi. Donk, heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Lè w genyen debonète nan lavi w, la crainte de l'Éternel, ou se yon moun ki dou, ki humble, yon nonm intègre, c'est une richesse. Anpil fwa nou rich, nou pa konnen. Anpil fwa nou rich. Anpil fwa nou ere, nou pa konnen. Paske n ap chache lajan sèlman, n ap chache pouvwa sèlman. Pouvwa, lajan, sa yo bon tou, men la repitasyon, la glwa, l'honnêteté, le respect des autres, l'intégrité, la droiture de cœur, sa yo vo plis ke lajan, sa yo vo plis ke la richesse, sa yo vo plis ke lò. An nou chache de vrè richès ce matin. An nou chache la crainte de l'Éternel, an nou chache la glwa, l'humilité, an nou chache pou nou viv dans l'intégrité. Lè sa n ap gen bòn repitasyon e se yon richès ke l ye. Que le Seigneur vous bénisse ce matin. Nou espere pawòl sa te touche kè w e li va fè chemen nan lavi w. Pase bòn jounen. Ta parole est vivante, lumière du monde. C'est Jésus.